Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm, e bò kote pa m tou, mwen anfòm ak gras Bondye, paske si m pa kouche sou kabann lopital, nou pa gen moun nan mòg, e nou menm tou nou pa nan mòg, nou di Bondye yon gran mèsi pou sa. Se pa pi bon nou pi bon pase lòt yo, men se yon gras Bondye fè nou, nou di l yon gran mèsi pou sa. Jodi a m pote yon trè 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 bèl ti videyo pou nou. Se yon ti videyo n ap renmen, e se yon ti videyo tou k ap ede nou abitye avè m plis, k ap fè nou konnen m plis. Alò m di nou m toujou renmen ekri, m toujou gen yon ti papye nan men m. Tout sa k pase nan men, nan tèt mwen, si m pa gen yon ti kanè, m toujou pase m pran yon ti fèy papye, m ekri, de fason pou m pa bliye l. Pou m toujou sonje l, lè m pase nan ti papye a oubyen m pase nan ti kanè a, m ap toujou jwenn li. Ti videyo m vin pataje avèk nou jodi a, kòm m di nou deja, sa ap ede nou konnen m plis, sa ap ede nou abitye avè m plis, e sa ap ede nou renmen m plis tou. Videyo m pote pou nou jodi a, se kèk bon kalite ki genyen lakay mwen. Sa k fè m pran yo pou bon kalite, se paske m reyalize ke yo bon e m santi m byen avè yo, m renmen yo. Mwen konsidere yo kòm bon kalite. M pral pataje yo avè nou. E si yo ta twòp tou, m ap rezève rès yo pou m pote yo pou nou nan yon lòt ti videyo. Premyèman, m se yon moun ki trè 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 saj. M saj menm ak tèt mwen, m saj a moun. Men alò, saj la, li an de fason. Kijan? Si w parèt sou mwen ou pale avè m saj, m ap pale avè w trè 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 saj. Men si w parèt sou mwen bawòk, m ap oblije reponn ou bawòk. Men nan lòt fason tou, ou gen dwa parèt sou mwen bawòk, m reponn ou trè saj. Lè m di bawòk la, sa vle di si w parèt sou mwen wo, ou pale avè m avèk anpil awogans, mwen m pale avè w saj. Sa ka rive tou, On faz ou pale avè m bawòk, m reponn ou bawòk. Men m se yon moun ki trè saj. M toujou renmen pale avèk moun avèk sajès. Ou ka wè sa menm nan videyo m yo, m pale trè saj, m pale trè slow. M pa yon moun ki trè trè, kòman m te ka di sa, m cho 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 nan pawòl mwen. Jan nou wè m pale a, se konsa m pale. M pa ka pale pi cho ke sa. Dezyèmman, m se yon moun ki gen bon kè. Kijan m gen bon kè? M toujou, tankou m toujou wè byen pou tout moun, m toujou wè nesesite lòt moun, m toujou wè kisa yon moun bezwen, kisa moun nan manke. Kòm m te di nou nan yon lòt videyo deja m gen sou chanèl mwen an, bon kè m nan, sansiblite m gen lakay mwen an, li twòp twòp pou mwen. M te di nou m bezwen moun ki pa, pou m pataje l. Si gen yon moun ki ta bezwen, mèt jwenn avè m, m ap fè nou jwenn nan pa m nan, paske m vrèman gen anpil sansiblite lakay mwen. M vrèman gen bon kè. Twazyèmman, m renmen bay. M se yon moun ki vrèman renmen bay. Tout sa m gen se pou moun. M toujou renmen pataje a moun. Kèlkeswa sa m genyen, sa m posede, m toujou konsidere l pa pou mwen. Depi moun nan di, fè m kado sa non, m bezwen sa. Ban mwen, m toujou prè pou m bay moun nan li. Sa a se yon lòt kalite m genyen. Tout sa m genyen se pou moun. Tout sa m genyen se pou m pataje a moun. Depi m timoun konsa, manman m toujou gen pwoblèm avè m pou sa. M gen dwa fèk achte yon bagay nèf, epi yon moun di, fè m kado l non, m renmen l. M poko menm itilize l, m bay moun nan li. Manman m toujou gen pwoblèm pou sa. Se kòmsi m santi si m fè moun nan, si m bay moun nan li, moun nan ap santi l byen, kè l ap kontan. Byen ke ou gen dwa bay moun nan li vrèman l pa kontan, men ou menm ou santi si w ba li l, l ap santi l kontan, piske m toujou vle wè kè moun kontan, lè kè moun kontan sa fè m byen. Se pou rezon sa, m toujou renmen aji konsa. Lòt bon kalite m gen ankò, m pa yon moun ki maledve. M pa konnen si se fason m leve, m pa konnen si se antouraj mwen ki fè sa, m pa maledve ditou. M pa renmen di moun gwo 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 mo, m pa renmen blese kè moun. Tankou si m pral di yon bagay la, m santi sa ka pral deranje w, m gentan di w eskize wi, m pral di yon bagay la, m pa ta vle pou sa deranje w, paske m pa renmen blese kè moun. Ni m pa ta vle pou sa fè w rete tris. Eskize m avan m di w li. M pa konnen si sa gen yon defo, si sa se yon defo, men pou mwen menm m wè se yon bon kalite. M wè se yon bon fason m gen lakay mwen paske m pa renmen rann lavi moun tris. Tankou w fin di moun nan bagay la, malgre w konnen sa p ap fè moun nan byen, sa ap fè moun nan rete tris, ou di l li, li pa bon. Li pa bon. Nan sans sa, m gen respè pou moun anpil, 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 anpil. M pa renmen di moun nenpòt bagay a bouch mwen. M gen respè pou tout moun. M gen respè menm pou timoun piti. M gen respè menm pou timoun piti, m respekte menm timoun ki pi piti pase m, m respekte. Lòt bon kalite m gen ankò, m pa manje anpil, men m manje souvan. M ka pral manje kounya la, m di, on ti kal m ap manje wi, m pa vle anpil. Men m manje souvan. Se kòm m ka manje kounya la, avan 3 zèdtan oubyen 2 zèdtan. M gentan grangou ankò. Pa sa fè sa paske m pa manje anpil, e pa vre? M pa wè sa se yon defo, m wè se yon bon kalite. Si m pa manje anpil, m pa wè sa se yon pwoblèm. M pa manje anpil ditou. Men m ka pran yon de, yon twa fwa. Lòt bon kalite m gen ankò, m pa yon moun ki renmen flannen. Sa vle di m pa renmen mache, san m pa bezwen anyen, m pa pral pyès kote pou m di, ban m sòti. Ban m al mache, pou m ap mache san sès, san bezwen, non. Si m pa bezwen, pa gen moun k ap fè m met pye m nan lari. Pa gen moun k ap fè m met pye m nan machin pou m di m pa pral pyès kote, ban m pran machin mwen pou m al flannen, non. M pa konsa ditou, ditou. M renmen sòti pou bezwen. Si m bezwen yon bagay, m sòti. Men si m pa bezwen, lari pa pou mwen. Lòt bon kalite ankò m genyen, m renmen zanmi, men pa anpil. Tankou si m gen yon de, oubyen youn, konsa. Men pa krèy. Tankou pou m gen yon pakèt zanmi. M pa renmen anpil zanmi, men m renmen zanmi. Tankou lè m byen yon moun, m apresye moun nan, m respekte moun nan, m respekte opinyon moun nan. Men m pa renmen anpil zanmi. Lòt kalite m gen ankò, m pa renmen bwè ji. Lè m fin fè manje, tankou si m fin manje, pou m di m fin manje pou m pral pran yon valè ji oubyen. M pa konsa, m prefere tann yon ti tan pase m bwè yon ti dlo, oubyen m bwè yon ti dlo avan m manje. Men si se kou m fin manje m pral bwè ji a, non. E kòmsi mwen m pa renmen ji menm. Pou bagay la nan bouch ou, m pa renmen. M pa renmen bwè ji. Men pa di m di m pa bwè ji menm non, men m pa renmen bwè ji. Men m bwè ji. M pa renmen bwè ji, men m bwè ji. M plis renmen bwè dlo. Nan yon jounen m ka bwè anpil, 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 anpil dlo. Men, m pa renmen ji. Alò si se te pou ji, m te ka pa t ap viv ankò. Si se ji ki ta pou sove m, m te ka pa t ap viv ankò. Paske m pa twò renmen ji. Lòt kalite m gen ankò, m pa menm bezwen di l, nou gentan wè l. Nou wè l nan tout videyo m yo. M renmen ri anpil, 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 anpil. M renmen ri, nenpòt ti bagay m ri. Nenpòt sa m ap pale, m ri. Oubyen si m pa ri, m kriye. Se konsa m ye. Si m pa ri, m kriye. E de bagay sa yo m gen. M renmen ri anpil, m renmen kriye. M kriye pou nenpòt ti bagay. Depi bagay la fwase m, dlo vide nan zye m. Oubyen w wè m pa pale. Depi w wè m pa pale, humm. Konnen w deranje m anpil, m dekontwole anpil. Epi lòt kalite m gen ankò, moun nan gen dwa fè m yon bagay la, bagay la deranje m, m pa pale. M pa di anyen, men se kè m k ap manje. Piske moun nan deja blese kè m, m pa wè mwen menm ki pral blese kè moun nan ankò tou. Sa w pa renmen pou tèt ou, ou pa sipoze renmen l pou yon moun. Piske mwen m pa renmen l, m pa oblije fè l li. Li blese m, li pa konn si l blese m. Mwen menm m pa oblije blese l tou paske m konnen blese a pa bon. M pa oblije fè l li paske m konnen l pa bon. Si li menm li fè l paske l pa konnen, men mwen menm m konnen m pa oblije fè l li. M pa renmen blese kè moun ditou ditou. M pa renmen moun fè moun tris. Pandan m ap di nou sa la, si ta gen yon moun tou k ap gade ti videyo a m te fè kè w tris, ou ka di m sa. Paske m renmen mande eskiz. M tou prè pou m mande w eskiz. Paske m te blese w, paske m te fwase w, m te rann ou tris, m te rann ou mal dòmi. Sa se youn nan bon kalite m gen ankò, m renmen mande eskiz. M pa egoyis, m pa ipokrit, m pa trèt. Depi m byen yon moun, m byen avè w ak tout kè m. E sa fè moun ap toujou ka trayi m paske m toujou renmen libere kè m ak moun, m toujou fè moun konfyans. Nan sans sa, Bondye toujou pwoteje m tou paske yo di inosans ou toujou pwoteje w. Bondye toujou pwoteje m. Moun toujou anvi trayi m nan sans sa, paske m toujou libere kè m a moun, m toujou fè moun konfyans. Yo toujou itilize konfyans mwen pou yo trayi m, men Bondye toujou pwoteje m. Li pa janm kite malè yo rive m. Ok. Lòt bon kalite m gen ankò, m renmen bay blag anpil, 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 anpil. Sa k fè m renmen bay blag? Paske m toujou renmen kè moun kontan. M toujou renmen wè lè moun ap souri. M toujou renmen lè yon moun nan antouraj mwen pou kontan, pou toujou an jwa. Si se yon pwoblèm ou genyen, m tou prè pou m rezoud li pou ou, pou m fè kè w kontan. Pou m pote lajwa lakay ou, pou m fè w souri. Mwen m pa janm jwenn chans sa nan men moun, m pa janm jwenn chans sa nan men moun. Men mwen menm konsa. M toujou renmen konsole kè moun. Depi moun ap kriye, m toujou renmen kriye a moun nan. Byen ke labib di sa tou, moun k ap kriye a moun ki kriye avè w, ri a moun ki ri avè w. Men mwen menm, pa m nan genlè plis ke sa bib la di a. M toujou anvi tris lè m wè yon moun tris. Tankou lè moun nan eksplike m li gen yon pwoblèm, M toujou santi sa boulvèse m tou. M ta renmen pou m ta fè yon fason pou m retire moun nan nan pwoblèm li ye a. Byen ke w p ap janm kapab vrèman pou retire yon moun, pou rezoud tout pwoblèm yon moun genyen, sa se sèl Bondye ki ka fè l. Men nan yon sans, nan yon pati, li te mèt menm a 20 pousan, ou ka ede yon moun. Men menm mwen konsa, m pa sou moun. Tankou, Si m wè yon de moun oubyen yon moun oubyen twa moun ap pale pou m gentan antre sou yo, m pa frèch, m pa konn ki yo rele moun sa yo, frèch. M pa ka bliye ti langaj Ayiti yo. M pa sou moun ditou. M pa renmen antre sou moun rapid tou. E sa fè yo toujou di m se yon moun ki gen move jan, epi poutan e pa vre. M se yon moun ki gen anpil bon jan lakay mwen. Sa fè sa, yo toujou di m pa antre sou moun, m yon ti jan apa. M pa renmen kouri antre sou moun non. Sitou si m fèk rankontre w. Si m fèk rankontre w, m salye w, pa gen pwoblèm. Men, nan yon sans tou, si se lakay mwen w vini, ou parèt lakay mwen pou la premyè fwa, m ap byen resevwa w, m ap pale avè w byen, m ap mete w nan yon anbyans pou santi w alèz, pou santi kòmsi se lakay ou ou te ye. E konsa menm m ap toujou mete w alèz. Men si, tankou se nan lari oubyen se yon plas m ta rankontre yon plizyè moun ap pale oubyen m ta rive nan yon legliz oubyen m ta rive lopital oubyen lekòl, kèlkeswa kote m ta rive a, m ap fè sou moun nan. M pa anba pye. M pa konsa. Epi m pa renmen pale anpil tou. M ap blablabla, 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 m pa konsa. La menm son moun ki pa renmen joure, m pa ka joure. Tankou pou de fi kanpe y ap pale anpil, pale, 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 joure, joure, non. M pa konsa. E kòmsi m pa gen mo pou m joure, paske m pa renmen joure. M plis renmen biw biw. Byen ke m pa renmen goumen non, men pas tan pou m pale anpil, m prefere goumen avè w. M plonje sou ou, nou kase de kout pwen la. Men tankou m kanpe ap joure, pale anpil. Non. M pa konsa. M pa ka pale anpil a pèsòn. Men, si se ti blag nou ap kase la, m ka fè yon jounen ap pale avè w. Kase blag, ri. Fè kè nou kontan. Retire enpe ane sou laj nou, m ap fè l. Sou lavi nou, m ap fè l. Men, pale anpil, m pa yon moun ki renmen pale anpil. Tout fanmi m konn sa, tout moun ki leve avè m konn sa tou, m pa renmen pale anpil. Mari m konn sa, m pa renmen pale anpil. Men gen de jou k konn rive tou pou m pale, m pale. Lòt bon kalite m genyen ankò, m renmen lajan. Pa gen moun ki pa renmen lajan. M renmen lajan men, m pa fè vye bagay pou m gen lajan. Tankou, m mèt pa pral sèvi ak kòb la, men depi m konnen l la, tankou m konnen l nan bous mwen, menm si m pa pral fè anyen avè l, kè m kontan. Li mèt pa anpil, kè m kontan. Li te mèt 100 riyais, m genyen, kè m kontan. M konsidere sa gwo, m konsidere m gen kòb. M renmen sa anpil, m renmen lè m gen kòb. M renmen lè m gen anpil kòb, m renmen lè m gen ti kòb piti. E lè m pa gen pyès la, m pa kontan. Depi m pa gen kòb la, m chagren, m tris. Men depi m gen ti espwa kòb mwen, m ap pase yon bon semèn. M ap pase yon semèn felis. M ap pase yon semèn an jwa. Depi m gen kòb. Ok? Kisa m pote, ki lòt bon kalite m gen ankò? Videyo ap twò long. Ban m kite lòt bon kalite yo pou yon lòt videyo, paske videyo sa gentan twò long. M pa vle itilize pasyans nou twòp. E m ap di ou menm ki ansyen sou chanèl la, ki poko abòne avèk chanèl la, si se videyo sa ki pou fè w abòne, abòne. E ou menm tou ki nouvo sou chanèl la ki poko abòne, pa neglije fè sa, m ap fè plis efò pou m pote plis videyo pou nou. Pa neglije pataje l ak yon zanmi w, ak yon fanmi w, ak yon antouraj ou. Pataje l sou Facebook, sou WhatsApp, sou Messenger, sou Instagram. Tout kote. E si w ka pataje l sou paj YouTube ou tou, l ap ede nou plis toujou. Pa bliye like videyo yo pou nou. Kite yon like pou nou. Pou kapab toujou ankouraje nou. E pa bliye tou aktive ti klòch notifikasyon an. Kòm m di nou deja, n ap wè li ekri an wouj nan telefòn nou. Gen telefòn tou li ekri an ble, klike sou li, epi monte anlè. Lè w fin klike sou li, l ap ba w 3 ti klòch. Pa klike ni sou dezyèm nan, ni sou twazyèm nan, klike sou premye a. Pou kapab resevwa tout notifikasyon nou yo, lè nou lage yon ti videyo, pou l kapab tonbe dirèk sou telefòn ou. Pou kapab jwenn li, pou se pa yon pwòch ou ki pral di w, men Naomi te lage yon ti videyo, wi, pou kapab tou jwenn li. E n ap di tou, si w te renmen ti videyo sa a, di nou sa nan kòmantè. Si w gen bon kalite sa yo lakay ou tou, di nou sa nan kòmantè. E si w reyalize yo pa bon tou, k ap di nou sa nan kòmantè. Sa p ap deranje nou, sa ap ede nou avanse plis. E si w ta gen yon ti konsèy pou pote pou nou tou, kapab di nou sa nan kòmantè. N ap renmen yo. Se sèlman sa nou te pote pou nou jodi a. Mèsi paske w te pran ti tan ou, ou te itilize telefòn ou, ou te itilize entènèt ou, pou te gade ti videyo sa, pou te ka ankouraje nou. Mèsi. Ciao, à la prochaine.